Bonsoir tout moun, non pa m se Roseminelda Nereus, se emisyon Vwa Timoun yo sou Radio Télé Christus. Mwen kontan pou mwen ansanm avèk nou jodi a. Nou konnen deja, emisyon sa a se emisyon sou ledikasyon timoun yo. M ap pwofite salye tout fan enkondisyonèl, tout moun ki konn tande m, tout moun ki konn gade bèl emisyon sila. Nou pral pase yon bon moman ansanm. Jodi a, nan emisyon sila, nou gen pou n pale de diskriminasyon ki konn ap fèt sou timoun yo. Diskriminasyon sa yo konn soti sou koulè po timoun nan, sou yon andikap ke timoun nan gen, oubyen nan sosyete ke l ap viv la kote yo minimize l paske paran li pa gen mwayen. Premye pwen n ap touche sou diskriminasyon an, se diskriminasyon sou koulè po. Nou konn wè de koup konn fè yon timoun, konn wè de koup ki wouj, an nou di de koup ki gen po wouj, epi yo fè yon timoun ki nwè. W ap wè sosyete a gade, pral poze anpil kesyon, kote ke yo pral di, a, entèl pa pitit entèl. De moun wouj, entèl te twonpe entèl. Nou gen yon seri de agiman ke n ap pran, ke n ap bay, ki konn koz timoun nan li menm, li pa kwè nan tèt li, epi li konn ap doute de kapasite l, li konn ap di ke poukisa li te nwè, poukisa li pa t wouj, eksetera. E pafwa, nou konn wè menm paran an tou konn fè timoun nan santi ke li pa p viv, ou wè paran an pa bay timoun sa a lanmou, koz ou konn wè papa konn ap di pitit la pa pitit pa l, paske li menm li wouj, eksetera. Gon yon seri de kritè ke nou konn ap pran. Mwen menm konsèy ke m ka bay anpil nou menm Ayisyen ki toujou ap antre nan sa k pa konsène nou. Timoun nan, kit li wouj, kit li nwè, li gen menm dwa avèk sa ki nwè la, avèk sa ki wouj la. An nou sispann diskrimine timoun yo, sispann fè yo panse ke yo enferyè. Sispann fè timoun wouj la panse ke li siperyè avèk timoun ki nwè la. Pa gade sou koulè po. Ou menm paran tou, kèlkeswa koulè pitit ou ta ye, se ba l lanmou, renmen l, paske tout timoun nan sipoze jwenn lanmou. Sispann di ke, o, pitit la nwa, mwen menm m wouj, pitit la pa pou mwen, sitou pou papa yo. Gen de bagay ke n ap fè, nou konn koz timoun nan li menm, li rete aleka de fanmi an, kote ke fanmi pa ba l lanmou, atò menm moun nan sosyete a konn anpeche timoun sa a viv. An nou pale sou andikap timoun, diskriminasyon konn fèt sou timoun, swadizan albinos yo, timoun swa ki gon mank lakay yo. Ou konn wè ke sosyete nou an, paran yo tou konn deside met timoun sa apa, swadizan li pa siperyè. Sispann. An nou di ke chak timoun inik. Chak timoun pote yon vi nan sosyete sa. Kèlkeswa timoun li ta ye, albinos, yon timoun ki manke yon men, yon bèbè, eksetera. Chak timoun jwe yon wòl ki enpòtan nan sosyete a. Sispann diskrimine pou di ke mwen menm m pa t bezwen albinos, gade yon albinos, ou met timoun nan apa, sa k pa albinos la, ou ba l plis lanmou, kote ke sa k albinos la, ou pa janm pran san w pou pale avè l, pou di ke ou fyè de li, kèlkeswa koulè po l, w ap toujou renmen l. E gen de moun ki konn ap diskrimine yo nan lari a. Imajine w, pou yon timoun lè l nan lari, li pa santi l konfòtab, e menm lè l anndan kay la, pou menm paran l pa ba l lanmou, paran ap gade l, paske paran gen yon regrè lakay li, se pa sa l te swete. An nou di ke timoun nan, li menm, kèlkeswa fason ke li ta ye a, kèlkeswa l ta wouj, kèlkeswa l ta nwa, kèlkeswa andikap ke l ta gen, li se yon timoun menm jan ak tout lòt timoun yo, li gen dwa pou l ale lekòl, dwa lasante, dwa lamanjay, dwa si l malad pou yo mennen l lopital. An nou pwoteje timoun yo, sispann diskrimine, sispann gade sou fason. Kòman m kapab di sa, on koup ye, nou menm Ayisyen, ki toujou ap antre bouch nou nan sa k pa konsène nou. Paske nou panse timoun nan li menm, li pa konn panse, timoun nan konn panse, l konn reflechi. E pafwa, fason ke nou imilye yon timoun konn rann timoun sa a tchwe tèt li, paske li pa kwè nan tèt li. Tèlman nou menm Ayisyen, nou ba l fado, n ap diskrimine l, gade entèl, woy, gade entèl, gad koulè po l, entèl sesi, entèl sela. Non, bagay sa yo se de bagay ke nou pa dwe fè paske nou rann timoun nan li mal alèz, timoun sa toujou apa, li estime de soi ke li ta dwe gen lakay li, li pa genyen ankò paske nou menm nan sosyete sa ke n ap viv la, nou toujou ap gade moun sou aparans, swa timoun nan nan yon lekòl leta, lòt timoun nan ki pa nan lekòl leta, swadizan k ap peye pil kòb, ou konn wè ke timoun sa, paran konn pa vle ke li jwe avèk lòt timoun nan, swadizan l ap diskrimine l, pa nan menm ran sosyal, eksetera. An nou di, kèlkeswa timoun nan ta nan yon lekòl 1000 dola, 10 000 dola, oubyen nan yon lekòl 50 dola, 100 dola, se ledikasyon ke l ap pran, se fòmasyon ke l ap pran. Sispann minimize timoun nan, swadizan ke l pa nan menm ran sosyete avèk pitit ou, ou p ap kite pitit ou pale a entèl, epi pitit ou tèlman panse siperyè avèk lòt timoun ki nan lòt lekòl la, menm salitasyon, etandike lè emisyon sa te fenk ap kòmanse a, m te pale de mo kle ki vrèman enpòtan ki se salitasyon, se te youn ladan yo. An nou chanje mantalite nou antanke Ayisyen, paske jounen jodi a, pou yon Ayiti miyò, pou yon demen miyò, fòk nou chanje de bagay ke nou gen lakay nou ki pa bon, kote ke diskriminasyon se youn ladan l, sitou diskriminasyon k ap fèt sou timoun yo, paske timoun jodi, granmoun demen. Ou menm paran, kèlkeswa jan pitit ou ta ye, se ba l lanmou, renmen l, paske pitit se yon kado, pitit se yon benediksyon. Diskriminasyon se yon gwo pwazon pou yon timoun, paske timoun nan malgre l konn gen yon andikap, li konn gen de talan kache kote ke li pè montre sa ke l ka fè. Paske li p ap gen sipò paran l, li p ap gen lanmou pou l ta di ke m konn fè tèl bagay, pitit mwen konn fè tèl bagay, sa e paran k pou di l, ban m ankouraje l, ban m avanse avè l. Nou prefere nou swadizan nou pa okipe timoun nan paske timoun nan li gentan gon andikap, pou nou menm li manke yon bagay, li gen yon mank lakay li, ki konn koz ke paran li menm li pa ba l lanmou. An nou pwoteje timoun sa yo, an nou renmen yo. Paske chak timoun gen yon bagay ke yo ka fè, chak timoun gen yon talan, chak timoun inik. Ou konn wè ke timoun ki swadizan nou di ki nòmal la, ki pa gen andikap lakay li a, konn pa gen talan ke pitit ou a, gen yon talan ki tèlman bèl, si ke ou menm paran ou te pran tan pou te aprann konn pitit sa a, ou t ap wè kòman timoun sa a demen si Dye ve, li t ap yon modèl pou sosyete a, li t ap avanse. An nou pwoteje timoun yo, bay timoun yo lanmou e kèlkeswa timoun nan li andikap, albinòs, wouj, nwa, yo merite lanmou, yo gen menm dwa. Mèsi paske ou t ap tande m. Mèsi paske ou t ap gade m. Se te Roseminelda Nereus sou Radio Télé Christus. An pasan, n ap salye Johnny ki te asire manèv teknik yo. Mèsi, a la pwochèn.